Wi. Bon, se leta k ap ankadre bagay sa yo menm. Nan fènwa la, fò fè flash, wi. Vwala. Sa vle di la nou antre. Wè. Sa vle di yon chanm, de chanm. Wè. Konprann? Pa bezwen kòb, men. Se bèl bagay k ap gaspiye. Ok, e madam mesye, zanmi entènot Tchaka Lakay, jodi a donk n ap fè ti mache e Fò Libète avèk PDG Tchaka Lakay. Bon, se mesye a k pral ba l non l, men e daprè ti mache nou fè jodi a la, e nou twouve nou sou Fò e Fò Libète a, n ap di Jidson, e kòman nèg ye? Zanmi entènot fanatik Tchaka Lakay, e yon lòt fwa ankò, bòn ane. Jodi a m lakay mwen, Fò Libète, m vin vizite fò a, e se yon plezi pou mwen paske m ap gade bèl lanmè sa, bèl resous k ap gaspiye. Se yon kote nou ta dwe omwen vizite yon 1000 a 2000 touris pa jou. Denex anfòm wi frè m. Bon, e mwen m santi m fyè, m gade van k ap fèt, k ap bay nou la, m santi m ta ret la. Bon, Jidson, e sa ki pouse w donk jodi a, e ou fè ti mache sa nan vil Fò Libète? Bon, Fò Libète, se lakay mwen, se zòn mwen. M panse l t ap enpe difisil pou m ta antre nan peyi a, pou m pa ta va vin vizite Fò Libète, vin pran yon ti van. E se yon plezi pou mwen menm pou m vin nan zòn nan. Bon, nou gen plizyè moun, e sitou, tankou m te ka di w, ki soti nan Nòdès lan, e Fò Libète tou, moun ki soti, ki arive aletranje. Jodi a ou t ap anvi konn kijan fò a li menm li ye e nan moman an la. Men gras a Tchaka Lakay, yo pral gade l e kòman fò a li menm li ye. Men avèk Jidson, Jidson pral fè ti pale avèk nou. E m pral kite nou avèk Jidson pou fè ti pale avèk nou. E sa se mesye sa n ap gade la. Se PDG Tchaka Lakay. Tonbe non, nou pral vizite anba lakay. Gen kote, gen kote pou nou wè. Ya, se sa. Sa vle di nou prè pou nou montre w imaj, e pou nou pran imaj. E la n ap desann nan mach eskalye a. Wè, kounye a pou nou desann anba a. Jidson, bèl bagay wi. Trè, trè bèl bagay. Bèl bagay k ap gaspiye. Wè. Wè, se bèl resous. Moun sa yo te devan nou, yo gentan pase anba a epi yo moute. Wè, bèl resous nou gen k ap gaspiye, de bagay ki ta dwe ap resevwa dè santèn de touris pa jou, men nou wè se dè espas ke Leta menm bliye si yo egziste, Leta abandone yo. E m panse menm moun nan sosyete a tou, yo dwe jwe wòl pa yo, jwe patisyon pa yo. Mezanmi, la, gen lè. M te ka di n ap rantre anba lakay. Anba lakay. Tchaka Lakay ap rantre anba lakay. Sa nou pa. Ay, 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 gade bèl bagay k ap gaspiye non, mesye, anndan peyi. N ap moute, wala. E n ap moute. Bèl spò, bèl egzèsis tou k ap fèt, wi. Yeah. Ok. La, men la, la, e se la nou soti a. Ou wè kote nou vini? Se la nou te soti a. La, nou pral fè ti mache. Sa se fò nan Fò Libète. Bèl bagay. Bon jan van. Bèl lanmè. Se bèl bagay. Bon, la se kote nou ta sipoze jwenn de gwoup twoubadou k ap jwe, pou moun ap vann pwodui atizanal yo. Sitou nou nan epòk vakans pou paran t ap mennen timoun. Men nou wè sa lekontrè. Se de zòn ki prèske abandone nèt. Ou konprann? Pa vrèman gen anyen. Ya nou jwenn bon van, men zòn nan abandone. Ou konprann? Depi w la, chalè pa egziste pou ou ankò. Bèl lanmè, wè. Bèl lanmè, bèl bagay. Bagay k ap gaspiye anndan peyi. Tout leta. Men ala leta ka kite kòb ap gaspiye. Mwen, e Jidson, e lojik ke m ap fè la. Si leta nou yo t ap fou bagay, t ap travay, t ap fou bagay serye, tankou m te ka di, e touris oubyen moun ki ta anvi vin vizite fò sa la. Se ap pran mwa wi, yo t ap ba w ti kat oubyen sa w t ap ba w la pou vin vizite. Paske t ap chaje moun, ou konprann? T ap chaje moun la ki vin la. Leta pa bezwen kòb. Paske la se bèl bagay, men gade kòman n ap gade yon espas la. Ou konprann? Se yon espas. Leta pa bezwen kòb. Sa m sot ap di w la wi. Si leta te bezwen kòb, li t ap konnen tout sa pou l fè. Ya, tout sa, tout espas sa yo se kòb ki ka ede peyi an. Se kòb. Ou konprann? Sa se bèl bagay. Kantite moun ki t ap vin vann la yo. Ou konprann? Leta t ap pran taks sou tout moun sa yo. Sa se bèl bagay k ap gaspiye. Bèl bagay. La nou sou Fò Libète a la. Se sa. Nou pral antre la. Se bagay ki fenk fèt wi. Bon si leta t ap ankadre bagay sa yo menm. Nan fènwa la fò fè flash wi. Vwala. Se la nou antre. Wè. Sa se yon chanm, yon chanm. Wè. Ou konprann? Pa bezwen kòb. Se bagay k ap gaspiye. Ou konprann? Ok. Oh my God. Se sa. Sa fasil pou ou. Bon. A di w. Wi, yon sòlda, wi. Ay chèf nou. Ale ekip. Sa se bèl bagay Judson. Sa vle di nou gade. Wi, wi. Trè bèl. Non, gade, gade. Nou gen anpil nan yo, donk, ki gen plas nan yo, resous k ap gaspiye. Ki konnen ki sa ki rele istwa. Men, m panse ke yo te ka wè le pase pou te fè yon fason. Tout bagay ap pase, se sèl souvni yo k ap rete, sèl foto, videyo. Nou pa bezwen ale lòt peyi pou al chèche kontni. Nou chaje yo Ayiti la. Se byen. La ou vini, yon lè ou vini la ou chita, ti mizik ou bò kote w. W ap pran bon van, w ap rilaks. Bon van. Zanmi la se Ayiti m ye, nan Nòdès, Fò Libète. M pa lòt kote. Gade yon lanmè. M pa bezwen ale kay vwazen, al fè vwazen fè pil kòb sou mwen. M pa chanje lajan. Sa, m pral fè nou gade vas lanmè a, Ayiti wè la. Sa se m pral gade vas lan, Ayiti kote m wè la, wè la. Ayiti me vas lan, wè. Bèl lanmè. Afè la solid patizan. Bèl lanmè, tout bagay, ok. Sa vle di. Wè se nèg atè a li ye. Mwen menm, a vle di m k ap gade la, nou sou Fò Libète lan, donk n ap vizite, n ap fè ti mache. Fè ti vizite, fè ti mache. N ap fè ti pakou an. E se sa. Lex ap jere. N ap fè ti mache. Sa vle di espas lan li menm. Mache, n gade vi. Yo nèg, yo nèg, ou k ap fè kòb nan fò a. Se sa. Se vre, men sa enpòtan an. Sa trè trè enpòtan an. Sa vle di ke nou ap fè travay la pou fè nou tou. E sa li menm li ye la. Sa bèl. Vin vizite Ayiti. Gen nèg yo vle kraze l nan men nou vre. Kote w mande w papa? Alèz. Se sa. E avè n ap mande foto. Ok, kenbe souvni yo tou. Se sa, e souvni lakay nou, wè. Se la. Oh, men gen yon lòt, gen yon bagay la ke nou pa wè. Fò m antre la. Mwen. Se gade ya. Oh, la gen dekorasyon la, nou pa. Wè dènye kote nou pa t antre a. Lè se li ki apre. Konprann? Wi, gen la, sa la. Resous k ap gaspiye. Lajan k ap gaspiye. Oh, oh, la, fanm nan pòtrè. La gen koze. Peyi a, ti peyi a fè soufri a. Yo, la, nou se.